m ap andire. MM, Michelet ak Mabel. Nan fènwa ke mwen ye, solèy pa janm leve pou mwen. Pou sa m ap pase, m pa wè sa m ta di. Pou sa m ap andire, kilès k ap voye je sou mwen? Pou jan m ap soufri, sa s on maladi. Malgre mwen pa yon choz, men y ap itilize mwen. A wi se pou yon koz, te livre w konfyans mwen. Nan lapèn mwen plonje, tout fòs mwen yo ale. Pa kwè m rete anpil pou m di lavi babay, babay, wayo. Vin gade tribilasyon mwen. Wayo. Gade lavi mwen, w a wè valè tray mwen pase. Oh, gade tribilasyon mwen. Wayo. Pou dat l ap pi fè nwa, men l pa janm ka fè jou pou mwen. Pou sa m ap pase, m pa wè sa m ta di. Non, non. Kon ti jwèt ap pil ou ap jwe, pa bliye pote m ak sonje. Pou jan m ap soufri, sa s on. Jenny! Oh, Merline, sa k pase? Jenny, m pa konprann ou. Kòman sa? M pa konprann ou menm. Sa k pase? Jenny, m pa konprann ou. Oh. M pa ba w manti cheri. Ou atake yon move moun. Kòman sa? W ap pran pòz zanmi m lè fini pou w ap pale m mal nan do m. Woy. Kòman m pale w mal la? Gad jan Jenny ap pran pòz inosan l. Jenny ap pran pòz inosan l. M pa konprann ou menm ditou non. Jenny, ou wè si se te yon lòt moun, si se pa t byen m te byen avè w, m t ap m ta t ap pale avè w la e pèp bwa m t ap fimen sou ou wi. Merline, kontwole w. Kontwole nan kisa? Men m pa konn pou ki rezon. Kòman ou fè pèmèt ou pou rele Michelet pou w ap ba l tripotay sou do m? E pa w sezi? Ou panse Michelet pa t ap di m sa? An, Michelet. Ou panse Michelet pa t ap di m sa? An, Michelet di w m ap fè. Wi, li di m sa. Li di m sa. Sa w genyen, sa w konprann? Ou annik parèt a yon gason. Non, sa w konprann? Ou panse w ta pral nik rakonte l tout sa, tout sa, tout sa k sot anndan vant ou sou mwen lè fini pou l pa t di m anyen? Ou vrèman fè m sezi wi. Sezi nan kisa? Wi, paske pou jan w vini. Ou panse m pa t ap konnen? Ki mele m ou konnen? Dayè m te pale m li te di wi, li voye kòb ba ou. Poukisa l pa voye kòb bay manman l? E sa m te di wi. E mwen k fè l pa voye bay manman l? M konte toujou di konsa lè l voye bay ou toujou bay manman l. Manman di m pa ba li. Manman di m pa ba li. Manman di m pa ba li. Ou vrèman pèmèt wi ma chère. Nan ki sans? Wi paske lè w vin la m panse bat. Jenny chérie, e vre? Se te yon lòt moun la ou t ap pran pil bwa wi. E paske m byen avè w. Woy Jenny m pa pè ti kakawòch sa. M pa pè ti kakawòch sa. Woy m pa pè ti kakawòch sa k nan men w nan cheri. Anvan w tire wòch la m t ap gentan kase de ponyèt ou. M pa pè ti kakawòch sa k nan men w nan. Ou t ap kase tèt. M pa pè ti kakawòch sa k nan men w nan. Kounye a w ap mache, w ap mache lè ou lè. E mwen k fè Michelet pa ret avè w? E pa mwen menm non k fè Michelet pa ret avè w? Sa gen ou egri? Banm di w yon bagay. Ou egri? Ou wè si m t ap bay Michelet fèzè de kout sou ou, m t ap lage boum nan bouch. Boul boum kisa? Li t ap sezi, menm rale l pa t ap rele ankò. Ou sur de sa w di a? Wi. E vre? Wi. E vre ou sur de sa w di a? Epi tou, wè Ki boum li ye la? Sa w pa konnen pi gran pase w. E vre? Poze san w, poze san w, poze san w. Michelet p ap janm bezwen w ankò. Poze san w. Michelet p ap janm bezwen w ankò. Michelet p ap janm bezwen w ankò. Menm mwen Ou pa bezwen lè fini w ap bay tripotay. Wè sou ranse la ma chère. M ka fè w pouse do w mete deyò. Paske w pran pòz si sa epi tou. Eseye pou wè. Wè. Eseye pou wè, Jenny. Eseye pou wè. Eseye. vye pou wè. Kè m fè m mal pou ou, machè. Nan ki sans? Elas. Hein, pale non. Elas. M ap tande w. Paske kè m fè m mal pou ou. Nan ki sans? Paske jan m wè w t ap vini an, m panse w t ap vin bat mwen. Epi m wè w ap kakaye. Oh, sesi, ou konnen m pa t konnen, ou konn this, that, m panse w t ap vin bat mwen, wi. Kèt, se bagay sa, se yon bagay m pa ka konprann. M pa ka konprann sa, fò m gen eksplikasyon pou tout bagay sa yo ap pase nan yon zòn, epi mwen menm pou m nan fènwa konsa. Fò m gen eksplikasyon. Sa. James, vin ba l. Sa va? James, tankou w menm, kisa w ap regle nan zòn nan konsa? Wi, non, ou konn m gen zanmi m pa fò m fè ti mache m al wè zanmi m, men m pa regle anyen nan zòn nan. Ou gen zanmi w fò w ka mache? Ou gen zanmi w fò w ka mache? Men pandan w ap sonje pou mache al wè zanmi an, ou pa janm sonje tou kochon yo pou al ba yo manje pou mwen? Toutan se pa mwen menm ki fè sa, James. Chak jou, chak jou m ap pale anpil pou bagay sa. W ap di m al mare kochon, al mare kochon pa mwen, mwen, kochon li menm li pral nan manje mwen, men mwen m p ap manje tou pa. Gwòsè jèn gason tankou w, w ap di m si w p ap manje tou. Gwòsè jèn gason tankou w. Gwòsè jèn gason tankou w, ou pa ka al vann mate tou? Ou pa ka fè sa? Si m leve yon jou m pa ka, m pa genyen pou m ba ou, pou pa gen yon fason ou ka defann tèt ou? Kochon yo menm yo alèz wi, nenpòt ti zèb yo jwenn la yo alèz. Mwen yè m mare l, yè m mare l, l ap rete l mare yè a, mwen m grangou m pa manje, kòm m pral. Epitou, James. Papa. Èske gen yon bagay w ap regle nan zòn nan ke m pa konnen? Oh, papa, kisa m ap regle papa? Bon zafè ou konnen, ou konn kiyès ki pitit gason, yon sèl antre, yon sèl soti m gen. Kisa m ap regle nan zòn nan papa? James, mete m klè wi, paske mwen menm, tout moun konnen m pa manyen anyen frèt. M p ap dakò pou moun pale avè w kenpòt kòman. M p ap dakò pou moun site non w kenpòt kòman. Si gen yon bagay w ap regle fè m konnen wi. Papa, mwen m pa nan anyen, m pa konn anyen k ap pase nan zòn, m pa konn sa k pa pase nan zòn. Bon mwen m lè depi m gen tan, èske m gen tan pou m al siveye nan afè moun? M pa konn chita anba bouch moun lè moun ap pale. Men kisa m pral ye nan zòn nan papa? James, èske ou te blese? Blese? Wi, ou te blese. Mwen menm papa, mwen menm blese, m pa gen anyen sou po m, men po m ret byen si mwen, m pa t blese, m pa t gen anyen. Ebyen, èske ou ka ban m yon ti eksplikasyon de mayo sa m wè anndan ki plen san ladan l? Hein? Ou wè si se pa t zanmi m ou te ye, m t ap vin la, m t ap fout ou 50 kout baton anvan m pale avè w. M pa zanmi w machè. Wi, m sa m remake. Wi, se sa m remake. Trèt. Ou konn sa m ap di w? Ou fout trèt. Fout ou deyò nan lakou a. Fout ou deyò. Sa m mete m deyò. Fout ou deyò nan lakou a. Ann ale. Ann ale. W ap ban m presyon. Mwen fò w kite fèzè kanmenm. Mwen fò w kite fèzè kanmenm. M poko bay fèzè cheri. Kounye a m pral bay fèzè. Fèzè kisa? M pral bay fèzè. W ap bay fèzè? Bay fèzè non. Genlè w pa konnen si m konnen. Si w ap kouche a de. Sa w di a? Sa w di a? Ou pa t konnen. Sa w di a? Ou pa t konnen. Sa w di a? Ou pa t konnen. Sa w di a? Ou pa t. Sa w di a? Sa w gen la? Sa w gen la? Sa w di a? Sa w gen la? Genlè w pa t konnen. Sa w gen la? Genlè w pa t konnen. Sa w di a? Ey, ey, ey! Genlè w pa t konnen. Sa w gen la? Papa, pandan m t al chatre kochon an avan yè a, ou konnen kochon an, lè nèg la te vini pou l te chatre l la, e mwen menm ki te kenbe l pou li, e sa k fè san te vole sou mwen an. M te bliye pou m lave mayo sa, e pa. Ou bliye pou w lave l epi ou pran l. Se wou a m ap chèche. M pa wè, m pa wè wou a. M al antre, m al antre jis anba kabann nan pou m jwenn wou a. Mwen jwenn mayo a jis dèyè. Epi mwen, erè m fè, m pran mayo a pou m al lave l. Aprè lè m vini an, kounye a m t al chache dlo, m al chache yon dlo anba so a. Lè m moute a, m di m pral lave l paske m pa jwenn fab anndan. Kounye a m di non, ban m tou mete l yon kote, lè m vini pou m ka jwenn li pou m lave l, pou m pa bliye. Se sa k fè m te mete l anba kabann nan, e pa. Sèlman James, atansyon! Atansyon James! Men atansyon kisa papa? Nan kisa m pral ye papa? Nan ki, ou anvi pou mwen, ou fè m kòmsi yon moun ou anvi fè depale papa? Nan kisa, kisa ou di m atansyon, atansyon, sa m pral fè? M pa di w anyen ke sa. Mwen di w atansyon. Bon, ey, ey, ey! Yon kout bwa wi. Poze. Gen pitye pou ou toujou wi. Ann ale. Poze. Yon kout bwa wi. Poze. Ranje kò w menm, w ap fout gen kouray ou menm ki fè m tonbe a. Ranje kò w. Ranje kò w. Fè isi. Fè isi. Fè isi. Fè isi. Fè isi. Li pa konn kiyès li ye. L ap mache kouche a dev li panse misye p ap konn sa. Kounya l ap vin pou pòz sensè, oh this that, oh w al bay misye fèzè de kont sou mwen. Li pa konn kiyès nou ye. M ap fè l konn jòj. Wè la m pase zanmi a de kote. M ap tann manzè vin la ankò. Non, Kazèk! Non, Kazèk! Pa touche m konsa! Gade m! Kounye a ou kazèk ou ye la? M pa konn kòman yo fè ba w wòl kazèk sa. Ou pa menm gen kouraj pou l menm. Ou pa gen kouraj pou l menm. W ap separe pou men. Pou pa menm kò ou pa ka kenbe. Sa bagay sa ye la? Ou vin wè pwòp lakay moun nan. E alò, fòk kite fèzè l ap rele mari m, l ap bay mari m fèzè sou mwen. Pou sa w ap pote plent pou li? Pou sa se lakay li ou ye pou al goumen avèk li? Plent? Pou m pote yon plent pou li, sa w t ap fè? Ou t ap vin arete l poutèt sa? Mwen m poko fin avè l, m ap fè l kite fèzè kanmenm. Ou wè sa m di sa, m arete w wi. Ou arete m? Wi. Poukisa? Poukisa? Paske ou pa gen disiplin. Een, m pa gen disiplin. Ou pa gen lòd. Pa gen lòd? Pa gen respè pou moun. Fò moun nan, fò moun nan sispann pale nan koze sa k pa regade l tou, fò l sispann pale nan sa k pa regade l. Ekskize m Kazèk. Rete. Waw. Fò m konn zen sa ki zen l ye wi. Antoulèka. Ouh, yon pwoblèm. M rele Michelet, m esplike l yon bagay. Kounye a li rele Merline, li di Merline sa. Ki pwoblèm sa? E si m te di l Merline t ap kouche avèk Dave? Bagay la t ap pi myèl. Fò m rele l. Pou m met nan lavi san konsyans li. Oh, m sezi wi pou Michelet. Ki pwoblèm sa? Alo? Wi. Mwen nan bonswa avèw la Michelet. Kisa k genyen Denis? Kòman fè ou fè konfyans konsa? Kòman? M pa ka rele w m esplike w yon bagay se se nan avantay ou m ye, ou rele Merline, ou al di Merline sa, Merline vin lakay mwen se pa de kakaye l pa kakaye, jiskaske mwen a Merline nou goumen. Goumen pou kisa? Men li vin lakay mwen, li vin fèm esplikasyon wi. Li vin fèm esplikasyon, li di m rele w, m al fè fèzè de kout sou li. Men m pale avèk Merline, m di Merline. Verite m pale. Men m pale avèk Merline, non m konprann, m pale avèk Merline, mwen di Merline, piga l al nan fè istwa ansanm avè w, ou konprann? Paske ou menm gen dwa se yon ti pwoblèm egi ou gen dwa genyen. Pwoblèm egi ou gen dwa genyen ki fè ki fè w te di sa sa w te di a, ou konprann? Men m pa wè pou ki rezon pou Merline al lakay ou pou l al fè pwoblèm ansanm avè w jiskaske w nan goumen ansanm avè l. M nan goumen avèl e madanm ou te vin goumen avèm wi gwo soulye madanm ou te vin goumen avèm. Ou konprann? M pa kwè w te ka rele m la pou vin derespekte m. Mwen konn jan cheri doudou. Gwo soulye. Men, atande. Ou pa ka esplike yon bagay epi w rele Merline ou esplike l sa epi tou. Merline vin lakay mwen pou l fè m esplikasyon. Kòman w fè sanwont konsa? Ou engra anpil wi! Ou engra anpil! Wi bèf ti sous, ou bliye tout sa m te konn fè pou ou. Kounya m pa bon. Kounya se do m ou menm kounya ou menm a Merline w ap manje. Oh! Mèt Koko! Kazèk! Kòman sa va? A pa nou n ap lite. Kòman ti kò ye la? A pa nou nou la wi. Bon, sa k gen menm? A pa nou mwen fre papa. Bon, son se lavi la m te ye la, m t al nan rankont a komisè gouvèneman an. Ah ok ok, se byen. Se kounya m ap rantre lakay mwen. Monchè m wè w la li vrèman enpòtan paske depi dènyeman la tèt mwen, tèt mwen cho paske nèg pa dòmi, tout jounen nèg ap eseye panse. Men pou bagay yo la e envestigasyon t ap mennen yo, kòman sa ye? Bon, jiskaprezan la mwen sou ankèt toujou. Ou konprann? M poko jwenn anyen. M poko jwenn anyen ditou. Ou pako jwenn anyen menm menm menm? Non ditou. E ou èske ou pa ou pa ou pa rankontre avèk Jenny? Bon, pou m di w sa, m pa m al lakay Jenny. M pale avèk li, kèk mo, li di m konsa, Mayli pa t vin lakay mwen. Se yon moun Mayli te ba l yon kado ba li. Men li pa wè avèk Mayli. E Pakou, li di w se sa ke l ba ou kòm pawòl? Nou ap manje. Men m pa janm di w pa bon e m pa manje do w tou. Konn kòman w ap pale machè. M pa manje do w. Ou konprann? E m pa bliye sa w te fè pou mwen. Men an menm tan, lè w t ap fè yo, ou konn poukisa w te konn fè yo osi. Ou konprann? Alò m pa wè, mwen te pale avèk Mèlin, mwen di te di Mèlin, li pa bezwen al nan fè istwa ansanm avè w. Ou gen pou bezwen m wi, ou gen pou bezwen m. Mwen menm w ap pale mal a Merline, w ap fè Merline, w ap fè Merline, kounye a ou vin moutre Merline ou li pi enpòtan pase m nan, ou gen pou bezwen m tande Michelet. Ekoute Jenny, m pa pale w mal, m pa pale w mal avèk, m pa pale w mal avèk Merline. Mwen jis vle klarifye yon bagay avèk Merline, mwen di Merline ke men sa m tande, men sa m tande, e l pa ka, li pa ka ap. Pa ka ap mache di ke m voye kòb ba li pandan se tan m pa voye kòb ba li. Sa k fè m te pale ansanm avè l, mwen te al pale ansanm avè l paske m mande l èske se, èske gon lòt moun nan lanmou li, gon lòt gason k ap voye kòb ba li, m pa konnen. Ou pa janm, ou pap konnen. Ou wè la banm di w, ou konn, banm di w, ou konn ki bagay m ka fè pou ou, m pral kot manman w, m pral pot manman w plent pou ou, dayè, pou w pa nonmen non m a Mèlin la, se Mèlin di l ap tounen pou mwen, m ap tann Mèlin, lè Mèlin vini m ap kase tout tèt li. Men ki jan w pral nan fè? W ap konn jòj. Kòman m pa ka pote manman w plent pou ou? Ou pa t konnen, ou pa t sipoze rele Mèlin pou w te di Mèlin sa, paske se pou. Men, tande byen, tande byen, mwen. Mwen di ke, mwen di ke men tèl bagay k ap pale, èske se moun ki konn voye kòb ba li, pandan se tan mwen menm m pa nan travay, m pa voye kòb ba li. Ou je chèch anpil wi mesye. Ou je chèch anpil. Ou kòken anpil. Ou kòken anpil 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 wi. M pa konnen non. Sa w tande a e li m di menm. Anpil. Anpil. Enben ok, ban m di w yon pawòl. M nan de kan kounya. M nan kan w, m nan kan Nèlin. Wi. Kounya la m gentan konnen, kounya m gen 2 moun sou kont mwen. M sou, ou sou kont mwen, Merline sou kont mwen. M ap pran nou toulede cheri. M pa pè nou pyès. E vye mawozo ye, w ap travay di nan fredi, w ap kite manman w grangou pou w okipe fanm, pou fanm li menm l ap pran lajan l. Ok. L ap byen pase. Ou pa mawozo non. Mwen menm tout non m te ka ba ou e mawozo m te ka ba ou wi ki pi enpòtan pou ou wi. Ou pa mawozo non. M kwè poutèt sa m kite w paske se yon mawozo w te ye. Ebyen ban m di w yon pawòl. M pral kot manman w. M pral pote manman w plent pou ou. Apre de jodi wè la si Merline ou an vin kontinye nwi m lakay mwen, m ap kase tout tèt li pou ou. Epi sa sèlman m te ka di w, pale l, pale l, silvouplè pale l pou mwen. M konnen gon lè se mwen ou pral rele, ou pral mande m eskiz. M konnen w ap vin mande m eskiz. Lè sa m ap fè w malonèt, malonèt, chit, ou pa mande. Si w te vle, si w te vle. Kounya l pran pòz li, li byen pou li, li enpòtan. Genlè l panse konnen n pa konnen kisa Merline ap regle. Ap regle wi, avèk kòb li yo. M kwè Dave l ap bay manje kòb yo. Li di m ke e se Mali ki te pote kado an pou li. E ou menm kòmsi li ba w pawòl, kòmsi se tankou se yon moun k ap jwe avèk nou, li jwenn ou, li ba w pawòl, li jwenn mwen, li ban mwen pawòl. Nan ka sa kazèk lan, fòk gon bagay wi ki fèt. Bon, mèt la, se pou konsa. Ou wè manzè? Fò mwen gen manzè pi di. M sispèk manzè nan sa k fèt la. Si ke li ban w pawòl, li ban m youn, gon bagay atè a. Fò m fouye toujou. Monchè, e envestigasyon yo, nou dwe, nou dwe kòmsi jis fè yo plis serye. Poukisa ou konnen? Paske lè w wè moun nan se yon sispèk ke li ye nan yon akt ki pase, ebyen si nou pa degaje nou kòmsi jis pou nou fè sa le pli vit posib, li pa bon. Paske jiskaprezan moun yo ap soufri. Tout jounen moun ap rele m agoch adwat kòmsi moun yo ap soufri. Mèt o, la, gen 2 moun la m sible la. M sible Jenny, m sible Wouj. James. De moun sa yo, Jenny epi James. M ap mete konfyans sou yo la. De moun sa yo la, m ap di yo tankou yon rimòt. Monchè, Kazèk silvouplè, fè yon bagay, fè yon bagay pou fanmi an. Fè l pou mwen. Paske nan sitiyasyon ke nou ye la, nou pa ka viv. Moun yo pa alèz menm. Sètadi ke moun yo ap soufri totalman. Ebyen, dans ce sens, fòk nou degaje nou pou n fè. Jenny di konsa, li wè m a li, m ale tout kado a ba li menm. Wi, se sa ke l di. E ou menm, li di w yon lòt bagay. Sa vle di nan jan sa, fòk nou degaje nou pou gon bagay serye ki fèt. Ou konprann mwen, Kazèk lan? Bon, men Mèt Roro, antre lakay ou. N ap pale. Monchè, pa gen pwoblèm. M espere bagay yo mache paske m gon bagay m pral regle la. Dakò? Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Sa va. Oh, madam Sabrina. Jenny, kòman ou ye? Lakay ou m ta pral la wi. Oh, sa lakay mwen prale vann byen prese konsa? Wi. Ki mirak? Mouche ba w komisyon ban mwen vit mwen. Non, li pa ban m okenn komisyon ba ou. Sa k pase la? Sa m pral di w la, pa pran sa mal non. Bon, sa depan de jan l ye pou m pa pran l mal. Ok. Ou chonje depi lè w te sot kote m nan, e sa te fè vrèman, vrèman fè m mal. Paske, m rele li, apre sa m rele Michelet. M esplike Michelet pou l pran swen w, pou l pran swen Samia. Pandansetan, tandiske l ap voye kòb bay mè l. Mwen di l sa, li kòmanse joure m. Tale, tale, tale. Michelet ap voye kòb bay Mèlin, kote w jwenn koze sa? Wi. E kiyès tou ki di w Michelet voye kòb? Michelet poko voye kòb Ayiti non pit mwen. Michelet pa janm jwenn travay, se Bondye m ap priye pou li. Avèk yon bon pwochen ki di m konsa l ap ede Michelet jwenn yon ti travay pou mwen. Kote w jwenn koze voye kòb sa? Pit mwen an pa nan travay, li poko voye yon dola Ayiti non. Kounye a pou l ta kite mwen avèk ti Samy nan grangou pou l ta voye kòb bay Mèlin, pou l pa ta voye menm 10 dola ban mwen. Michelet p ap fè sa. Ah, e se sa w di? Epi si w wè sa, li toujou ap voye kòb bay Mèlin. Mèlin fin di m sa menm wi, lè Mèlin fin di m sa, lè w sot lakay la. Epi m rele Michelet wi. M rele Michelet, m ap pale avè l de ou menm wi. Mèlin di w sa pwòp bouch li ke Michelet voye lajan ba li? Mèlin di w sa avèk pwòp bouch li? Hein? Wi. E si w ta wè Mèlin di w yon bagay konsa, m p ap ba w manti, ou mèt rete kwè se tèt Mèlin Mèlin ap moute bò isi an, paske pou yo ka konnen n gen dyaspora. Epi Mèlin nan se yon fi ki trè grandizè, pèmèt m di sa, paske peyi a tou pa bon. Malere a poko jwenn travay pou Mèlin ap mache di misye voye kòb ba li. E poutan pou l fin fè yo kidnape l la. E sa w panse? E sa m panse wi. Se pa sa m panse, se sa m konnen. Misye pa gen kòb nan moman yo la menm li poko travay. Kote l jwenn kòb pou vle bay Mèlin nan? Manmi Sabrina. Grandizè l ap fè. E vre? Do l ap moute. E vre? Konnen w pa konnen Manmi Sabrina. Se mwen k ta pou di w istwa wi. E Ou di, epi ou sot di yon lòt bagay la. Ou di Michelet rele Mèlin. Li di Mèlin, men sa w di? Wi. Li rele Mèlin, li di Mèlin, men sa m di, men sa m di. Mèlin vin lakay mwen. Se pa de eskandal Mèlin pa fè. Li gen dwa, bon m di w, Michelet gen dwa ap dayè Mèlin se madanm li. Si w di l yon bagay, kòm m pa konnen tou, ou gen dwa pa di m tout sa w te di l la. An palan de ou menm avè Mèlin, tout sa nou te pale. Mèsi boo. Lè m ap panse, gen bagay kòmsi mwen se kounye a. Gen bagay k ap vin nan tèt mwen. Men ta sanble gen lè strese m te strese twòp ki fè gen bagay m pa t janm panse avè l. Lè m ap raple m nan lè m te wè sak la, m raple m te wè de moun. M wè de moun ki t ap kouri. A wi. M te wè de moun pa fè manti vre. Se James avèk Jenny. Men nan lè a, m al sote sou sa m te wè a, m pa t ka pale bagay la menm kazèk la m pa ta ka di kiyès li. Sa pa vin nan panse m menm. Se kounye a m ap fè tèt mwen travay la wi. Apa e Jenny ansanm avèk James m te wè ki t ap kouri a. Ou kwè se de moun sa yo? Eh eh. Paske James, menm ke li son ti jèn ki yon ti jan, se yon ti jan ge vre wi men jan de bagay sa yo m pa kwè l ap fè yo. Epi Jenny ankò, ki rezon pou Jenny ta genyen? Eh eh. Men, gon bagay ki pa mache. Gon bagay ki pa mache. Kòman fè se nan moman m wè sak la, epi nan moman tou pou m wè 2 moun sa yo ap kouri. Men bagay sa m pa ka pale ladann non. M pa ka pale ladann. E menm ke m ta pale sa ansanm avèk Dave, m pa ka site non moun yo ba li. Men antouka, sa m wè k ap pase nan zòn nan la. Epi dènyèman ankò, bon men e kounye a m ap fè yon seri de paske dènyèman ankò m wè James vin ap poze m kesyon, l ap di m e jan de bagay k ap pase nan zòn nan piga m pale. Bon se kounye a pandan m fè vizyon la m te wè Jenny ansanm avèk James t ap kouri nan menm moman m wè sak la te a plen san. Piga, piga, piga James vin teste l t ap teste m pou l wè si m konn bagay la, si m te wè se li menm non, li menm a Jenny si m te wè lè yo t ap mete l la non. Piga l teste James, mesye konnen kounye a m sou menm. Ooh, Bondye fè m te fè ti chita sa m t ap reflechi la mesye. Men, si Mèlin se madanm ni, gen de pawòl li tande. Se dwa pou l pa nan tripotay pou l di Mèlin sa wi. M pa di pale de mwen an, sa se yon lòt bagay apa wi. Men afè Michtè rele Mèlin li di tout sa w di a, dayè se madanm ni li ye, si l tande yon bagay, ou konnen kote li ye a la li pa Ayiti. Fòk li, fòk, si l tande yon bagay, l ap vrèman fè l mal paske li pa konn kòman sa ye, e tou nòmal pou l jwenn Mèlin, pou l rele Mèlin pou l pale avè l, pou l di l men sa l tande. Si Mèlin t ap mache pye gaye, pou Mèlin ranje kò l, pou l konnen ke si l fè yon bagay l ap konnen wi. Talè manmi Sabrina, wè sa vrèman fè m mal pou ou. Epi konn ou pa konnen sa k ap pase. Sa fè w mal pou mwen, Bondye gon mo l ap di pou mwen. Paske si ke m rele, si ke m rele Michelet pou m pale l de ou menm, pou m wè kòman w ap viv ak Michelet, Michelet pale avè w lèd, Michelet pale avè m lèd wi. Timoun bay edikasyon. Li mande, ou konn sa l di m ankò? Li di konsa se jalouzi m ap fè. Epi m te renmen a Michelet, ou konnen trè byen m te renmen a Michelet. Pou dat m kite a Michelet kounye a la m ta fè jalouzi. Ebyen ban m di w, sonje m di w, si moun nan pa Ayiti gen de bagay li tande k ap pase de madanm li, li oblije rele li mete l okouran pou l konnen. Dayè, si Mèlin ap fè grandizè l ap mache fè moun nan bouk la konnen Michelet gen lajan, yo kidnape l, yo fè l yon move bagay sa se li menm. Paske mwen menm m konnen Michelet poko jwenn travay. Se mwen k ap konbat, k ap priye Bondye, m konnen pa gen anyen Bondye pa fè. Bondye pa manje kouraj pitit li. Chak jou m ap priye Bondye pou Michelet jwenn yon ti travay. Avèk yon bon pwochen k ap ede l jwenn yon ti travay ki se zanmi m depi lontan yo rele Mabèl. Se Mabèl wi k ap chache yon ti travay pou Michelet. Kot Michelet jwenn lajan sa a pou Mèlin ap fè grandizè a? Talè, ou konn sa k fè m plis mal, Manmi Sabrina? Se paske Hey, Michelet gen Michelet ap voye kòb bay Merline. Ou konn kiyès l ap okipe a kòb yo? Wi. Ou konn kiyès? Dave l ap okipe a kòb yo. Mwen menm afè pou di w afè Merline ap okipe, mwen menm sa m p ap pran. Si se pou lajan Michelet, m konnen Michelet pa gen kòb pou l voye Ayiti. Ok? Bravo. M pa bezwen konnen afè Merline gen mouche anba po. Mwen menm m pa bezwen, mwen m konnen pitit gason m nan poko ap travay. Mwen m pa pran nan men w. Ou gen pou konn sekrè a trè byen. Ebyen m pa konnen. Ou wè ou gen pou konnen. Ou gen pou konnen tande. Gade e pa sitirèz m ap fè non pit mwen poko gen kòb. Ok manmi Sabrina. Pou misye pa gen kòb. Mwen ansanm ak ti Samia la ap soufri grangou la gade. Antouka m pap ka rete plis. M gon bagay m pral regle la. Ban m ale. M pap kapab. Men afè pou di pran m pa bezwen konnen. Afè bay men Merline ap bonbon chaje jenn gason sa e afè l. Men pit mwen pa gen lajan l pap travay. Ebyen ok. Je w gen pou l klè tande. Je w gen pou l klè lè sa w a ban m rezon tande. M konnen mwen menm m pral bay rezon. Lè sa m ap regrèt sa pou ou m pap janm bezwen pale avè w ankò. cheri, ou vini? Poze. Ah wi cheri, poze. Kòman w chita konsa, m wè w lwen, pa dat nou t ap la, m wè w lwen. Ah cheri, m lwen vre, panse m lwen la wi. Sa k pase la? Pa konnen cheri, e pandan m chita la, m ap panse, ou chonje bagay ki te pase lè m te di w m te wè sak la? Bagay ki te pase, an palan de Mali, y ap chèche yo pa ka wè a. Bay, bay, e, e. Lè m ta rele kazèk la, m te mennen kazèk la ale. Se kounye a m chita la, m ap panse, nan lè m te wè sak la, m wè de moun ki t ap kouri wi. Kòman w wè de moun? M wè de moun k ap kouri. Epi pou sa w pa tou di papa m ou te wè de moun? M pa wè, m pa wè kiyès byen sèlman. M raple m, se kounye a m vin ap raple m m te wè de moun ki t ap kou on fi on gason. Sa vle di ou pa wè vrèman ki moun? M pa vrèman wè kiyès. M pa wè kiyès. Men ou si se on fi on gason? Yon fi on gason. Menm rad ki te sou yo pa, ou pa, ou pa. M pa raple m, m pa raple m, m pa raple m menm. Bagay sa m chita la m ap panse la cheri ki fè w wè w parèt la ou wè lespri m lwen konsa wi. Manmi ou konnen m pa renmen lè w ap panse konsa. E si bagay sa yo se pa bagay pa w. Se vre m ka konprann ke m ka konprann ke se ou. Moun sa yo sou moun. M ka konprann ke se ou ki te wè e sak la vrèman. Men afè panse cheri ret lwen nan bagay sa tande. Wi baby m ap ret lwen bagay sa pa bagay m ka pale ladann nan. M pa pale ladann ankò papa. Sa fè sa. M poze an palan de sa la kote w te la. Ah? Te m te. Gen tan la mwen mache anpil wi Dave. Bagay wap jere pou papa w konsa? Kot mache m mache a Disney? Oh. Dènye moman w la w mache anpil ou pran lari souvan. Onè! Onè! Kot bèt sa? Respè! Oh, manmi Sabrina. Kòman w ye la, babe? Sa va byen, bèl ou menm? Ebyen, konnen nou la. Mwen santi salye w. Sa k gen menm, mèsi. Kòman w ye la? M pa pi mal non, n ap lite, ou konn bagay yo. Ou pa pi mal? Ebyen. Ou p ap chita? Ah non. Mache gwo solèy wi. Konsa wi, depi w bezwen. Pa gen afè solèy cho. Ou oblije met kò deyò pou regle. Afò se ou pou regle l, ou pa konprann? Men wi, konsa m konprann. Tèt chaje. Kòman kò a la ye la menm? E Samy a, kòman l ye? Samy la, li pa pi mal, ou konnen. L ap lite kousi kousa, madanm. Wi. Oh, pou sa m vini an la, m vrèman wont. Kòmsi pou m wè vire tounen, m ap pede anmède w. M santi m nwi, menm lè nou byen vre, men. Ou pa oblije anmède yon moun tanzantan, ou konprann? Pou afè telefòn pou m rele Michelet, m te vini pou m mande w yon ti minit, silvouplè. M te ka pale avèk Michelet. Pa gen pwoblèm, Manmi Sabrina. Ou bezwen minit telefòn pou w wont pou w vin mande, nou la, n ap sèvi ansanm. Depi w bezwen bagay la, e pase kote m. Depi w konnen m ka fè l, pase kote m, wi. Bon, ou konnen, ou oblije, m anmède w twòp madanm, vire tounen. Lè m bezwen Michel, se ou, se ou, ou konprann? M oblije. M konprann wi, mwen pa bezwen gen pwoblèm pou sa. Bon, m ap fè yon bagay pou ou wi, pandan w di sa. Ou p ap nan bezwen nan mache kay moun pou w ap mande prete telefòn pou sone Michelet. M gen yon telefòn la, se sè ti sè m nan m ta pral bay li. Ou konnen li timoun toujou, timoun tifi. M ap prete w li. Si w bezwen Michelet nan nwit, ou ka sone l tou. Mèsi! Mezanmi, bèt sa, gwosè travay sa w fè pou mwen la. Ah, w ap prete m telefòn. Timoun toujou, se sa sa bezwen jwe la, jwe nan pa m nan. Mèsi. M ap prete w telefòn nan. Mezanmi, pa gen pwoblèm, manmi Sabrina w ap fè m wont, mezanmi. W ap fè m wont, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mezanmi, gen bon moun, wi. Nou la, nou ka sèvi ansanm. Depi bagay la la, fò nou ka pataje l. Mèsi, bèt sa, mèsi anpil, wi, Bondye ap beni w, pitit mwen. Pa gen pwoblèm, manmi Sabrina. Oh, okontrè, m te tèlman wont pou m, mwen mèt twòp, epi se plan sa w te gen pou mwen. Ah, Bondye ap beni w, Bondye ap beni w. Pou sa, nou la, e menm jan w te ka fè l pou mwen tou. Pa gen pwoblèm, ou bon. Se moun a moun, ou konn moun tou, ou konprann? Gen moun ki konn moun, men gen moun ki pa konn moun non, pitit mwen. Kèlkeswa sa w fè pou li a, l pa rann ou resipwòk. Mèsi, bèt sa, w konn moun anpil, wi. Pa gen pwoblèm, manmi Sabrina. Ayayay. Mèsi, pitit mwen, mèsi. W ap fè m wont, manmi. Mwen pran telefòn nan pou ou. Enben, ok, pitit fi m, mèsi, mèsi. Mèsi. Gad on gras. Gras yo ap desann youn pa youn. Sa se yon gras toujou, wi. Mèsi, Bondye. Ayayay mwen. Kounya la manmi, li te gen yon ti kòd sou li, m ap retire li pou m ba ou l san kòd. Ok, ok, ok. M ap mete nimewo Michelet a. Mèsi bit, mèsi bit mwen. Pale mwen de sa. Lè w bezwen li. M ap tou jwenn nimewo a sou li. Jwenn nimewo a. Ok bit mwen, ok, ok, ok. Ebyen men li. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Sa se yon gras, sa se yon gras. Ebyen. Oh, telefòn nan bwòdè wi. Mezanmi. Mezanmi. Ou konnen. Ah wè, mèsi anpil wi. Mwen ou konnen ou pa konn sa w fè a. Ou wè sa w fè a, ou pa konnen non, ou pran l a la lejè. Men ou pa konnen devan Bondye se yon gwo bagay ou fè. Bondye ap remèt ou sa wi. Pa gen pwoblèm. Enhen, Bondye ap beni w. L ap remèt ou sa. Mèsi, mèsi, mèsi. Ebyen, ok, ok. Ebyen, ok. Enhen, men m pa rete non. W ap mete minit sou li, w ap fè megabèt. Si w pa ka fè l tou, ou ka ban m fè l pou ou. Ebyen, pa gen pwoblèm. Non, depi l nan men m nan la, m ap fè l e jan. Wi, m ap voye, m ap voye sèsè kote w tou, si Samy ka kole l, ou ka fè kèk bagay pou Ok, ok, ok. Dakò, baby. Ebyen, ok, m kontan wè w wi. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Salye Samy a pou mwen. Ebyen, ok, madanm, mèsi. Ebyen, ok, dakò. Ok, ok, ok. Wi. Lajan non. Men te pran nan lari, pa konn konnen e papa m. Lè m pa pran lari. Si se pa Mèlin m al wè, yon lè konsa. Wi, ou toujou pase kot Mèlin nan, palan de sa. Yon lè konsa. M toujou di w fò w pase al wè l, wi, ay Michele bon patnè w, m toujou di w pa lage l, wi. Se vre men. Menm ke w pa ka pase chak jou, omwen chak 2 ou 3 jou. Ou sipoze pase. Se pa mwen pou mwen di. Se pa tout tan m nan dèyè Mèlin, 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 Mèlin. Kounya tout tan la m al nan dèyè Mèlin, e ou menm kounya, ki tan m pral ba w? Mon chéri, ou konnen la m la avè w tout tan. Men li menm e pa chak jou w ap lakay li. Ou ka fè yon ti pase al wè l. E Michelet te di w, e ou menm ankò ki te di m sa, patnè a te di pou yo lage l. Fò w pase al wè yo. Mwen m pa bezwen. Men apre sa cheri, ou fè manje? Man, talè, m pase deyò a la, m wè recho a, kòmsi pa gen dife, pa gen dife ki bay ladann, sa ki pase? Ti nonm, ou pa, m kite kòb pou ou nan moman maten an. Cheri, men ou konnen m pa prete m pa fè yon bagay pou ou, m gentan fè yon bagay pou ou la wi. Li anndan an. Men ban m di w yon bagay, Mèlin toujou malad la? Non, non, li an plèn fòm wi. Oh, Mèlin ka bat yon bèf kounya, men Mèlin tèlman anfòm. Bon, jan m te wè l lòtrejou a la wi. Sa k pase, m tande se yon, se yon depresyon ki te pran l. Akoz, gen de akoz de chalè a, li te ba yon depresyon. E vre? Men li anfòm kounya. Ou te pase lòt bò a la talè a la? Bon, m poko pase non. M poko pase non, a vrè di. Mwen byen byen kontan fè. Men m gen pou m al wè l la wi. Lè m la, m te achte kòk pou mwen pote pou li. Kòm sa, m te di m konsa. Byen. Se enpòtan, si lè w fanm li pa pli mal. Kounya la, sa n ap fè? W ap antre al manje manje a? M te manje deja. On sèl bagay m ta manje. Kot papa w la manje? Sa w ta manje la? Ou menm Lizinè, kiyès Mwen m pap fè ou mwen menm ki e chak jou pou manje manje sa. E pa pou mwen li ye? Dayè se. M pa di l pa pou ou men chak jou bezwen manje manje, e pa yè ou manje l. Men si se li gou nan bouch mwen. Ni ankò bezwen al manje l ankò. Yo toujou di w, yo toujou di w, e m pa konnen, pa m toujou di fanm se de bagay. Ba l kòb. Ba l afè l. Ann antre tande manman. Ann ok, ann antre. Wouyy. Eske boulèt mwen gen bon moun? M pat janm panse si bet sa te bon moun konsa non. Gad jan bet sa bon moun. Kounye a l prete m telefòn li wè ki tray mwen paske chak m bezwen rele Michelet se mache m ap mache lakay li. Kounye a l oblije prete m youn nan de l genyen yo. Kounye a men m ka jwenn li pou m rele Mabèl. Se Mabèl la twò bon moun. Bon moun lòt bon moun ankò. Mezanmi oh. Bondye fè sa pou mwen genlè se yon gras m kontre a de bon moun. De bon zanmi. Humm antouka di Bondye mèsi lap fè chimin kanmenm. Humm Mabèl genlè okipe mezanmi. Alo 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 Wi Sa bibi Mwen la cheri kijan w ye. Gen bagay yo ye cheri m nan. Jou pou kal atandan m gen pa m. M ap remèsye w anpil wi pou ti kòb la. Pitit ou konnen, si m te ka voye plis m tap voye plis, ou konnen nan moman yo la anpil pwoblèm m pap lakay pa m, m Ou konn konbyen lajan m pral bezwen pou m te. Ah Mabou, pa gen afè de plis, se jès la k konte. Kounye a la pou ta voye tout ti kòb sa ban mwen la, e kòmsi se konbyen milyon m ye wi. M tèlman danse lè m jwenn ti kòb sa ma belle, hey! Yo di lajan fè chen danse, epi e kretyen de pye k danse. Enben m byen kontan m ka fè kò w kontan nan sans sa wi cheri. Mèsi anpil madanm, Bondye ap beni w plis. Moun ap soufri bagay yo di. E m konnen ti gason w nan petèt m pa ka konnen non, men si te gon bagay m konnen li pa t ap kite w konsa. Ou konprann? Epi toujou priye. Toujou priye paske yon sèl grenn pitit la misye genyen li pa fè lòt. Li pa kapab lage timoun nan la, ou konprann, pou kòmsi l ap soufri konsa. Kòmsi li pa gen kè di konsa, ou konprann? Yeah. Èske voye lè w fini la voye telefòn nan pou mwen pou m ka kontakte avèk li ou konprann? Voye nimewo a pou mwen paske pou m te ka jwenn kontak ak misye la pou m te ka wè kijan m te ka fè pou m te ka ede l. Madanm gade Bondye gen yon pi gran wout pou l fè avè w. Yeah. Ou konnen bò isi a ankò misye kòmsi kijan pou m te ka ede li ou konprann nan sitiyasyon sa li ye a. Wi mèsi anpil, mèsi anpil madanm, mèsi. Wi m kontan. Enben ok cheri m nan, mwen byen kontan w jwenn ti kòb la. Achte ti manje mete la wi chouchou. Oh pa bezwen pale, ti mayi moulen, ti diri, tout ti bagay nèt wi ma belle. Pou m met nan kwen kay la, vye aransò, aransèl, menm yon vye dlo bòy a pwa, oh farin frans ou konnen. Ou pa ka nan grangou cheri. Bonè. Genlè pa gen moun la. Bonè. Pa gen kat la. Epi tou, nou pral jere bagay telefòn nan, fò w gen telefòn, ou pa ka ap mache lakay moun. Lè ou ko gen dyaspora sèm, son wonte l ye wi. Son wonte l ye pou moun w ap mache al mande telefòn. Yep. Tankou yon sèl pitit la w gen, yon sèl grenn pitit la w gen pou ta tonbe nan sa w tonbe a la. W ap fè moun pale w mal, moun ap wè anba w wi sèm. Ou pa sipoze kite moun wè anba w konsa non. Yeah. Oh. Mezanmi. E, sonje byen, manman m te byen avè w anpil, se yon bon moun. Manman m te toujou di si m gon pwoblèm la, rele sa bibi, ou konprann? Se yon bon moun, se yon bon moun ou te ye, ou konprann? So, m ap toujou kontinye, m ap toujou kontinye kenbe la, epi pou fè sa w ap fè a, epi apre sa pou n ka konn sa n ap fè. Men sonje byen, ou sou yon dosye pou mwen la. Ou pa ka lage. Ah Mabou, pa fatige w cheri. Dosye a nan de pla men m deja. Depi menm jou w esplike m pwoblèm nan, ou di m pou m kanpe ansanm avèk w a. E bagay yo, m gentan wè Dada se yon timoun ki mòl li ye. Ou pa bezwen pale Mabou, e kòmsi se ou k te la madanm. Kòmsi se ou k te la, ou mèt kè kal. M ap regle tout bagay. Ok baby, m konte sou ou, m konte sou ou paske fò nou konn sa n ap fè. Wi, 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 pita, pita pi tris. Fò nou mete, fò nou, pandan fè a cho a n ap bat li. Yon ti soti m pral fè la. Ok madanm. M pral regle de twa bagay la, m pral fè yon ti piwèt la. Enben yon dènye mèsi ankò wi cheri m nan. Enben ok cheri. Ok baby. M byen kontan. Tande, w ap kontinye priye. Kontinye kenbe, kenbe priyè w. Ok, si pou monte nan mòn, al nan jèn. Kounye a w pa nan bagay grangou, al nan jèn, mete manje nan vant ou, al nan jèn pase pou misye jwenn yon ti travay. Ok? Dakò baby. Pòte w byen. Bòn joune cheri. Di Dada m di l bonswa. Ok cheri. Bye bye baby. Ok. Ooh podyab malerèz sa Bondye. Konn fè moun vin sa yo pat espere. E l abitye pran moun ba, li leve l wo. Haan! Ti kras pa ti kras benediksyon m ap antre. E kounye a miche pral jwenn travay, epi atò sa mwen menm, m pral ouvè kò m ansanm avèk tout pitit fi m nan. M pral ouvè kò m ansanm avèk ti Samy. Ase, fòk soufrans fini pou nou. Ayayay mwen. Fòk soufrans lan fini. Aprè soufrans se delivrans. Sèl grenn pitit gason an. Wouyy, gade yon mizè Letènèl. Bagay yo grav, bagay yo grav, bagay yo grav. Bagay sa difisil, bagay sa difisil wi la. Sabrina di m ti eleman pral gen 10 mwa depi l antre nan Biden. Biden bay moun sa yo manje, li ba yo lajan, menm kay, si moun nan pa gen kote pou rete, yo ba yo. Pandan 9 mwa, m ap eseye pran kontak avè misye, men misye genlè ap bay manman manti. Manman genlè pran nan manti, wi, genlè pran nan konplo, paske jenn gason sa yo, lè yo vin la, se fanm wi. E fanm wi yo do ap okipe Ayiti ki fè ke li pa ka fè anyen pou manman. E li gon timoun sou bwa manman. Kounye a la, se mwen pou al voye lajan, bay manje, tou sa. Fò m jwenn a misye wi, misye genlè mechan. Fò m jwenn a misye paske Ayiti pa dous, ou vin la, Biden ba w tout sa w bezwen. Biden ba w tout bagay, ou pa gen timoun sou kont ou la. Epi kounye a pou kite manman w ap soufri Ayiti, misye genlè gen kè di. Ou konprann? Le pli souvan, lè w tande bagay sa yo, se kèt kè pantalèt, se fanm l ap okipe Ayiti. Bagay sa p ap rete konsa non, fò m tcheke pou m wè ki jan bagay yo ye. Bon okazyon, bon okazyon pou m vin la, pou m ka tou fè tout sa m gen pou m fè nèt. M ka fè tout sa m gen pou m fè. Paske m pa ka konprann. M pa ka konprann tout chemen m pase premye fwa m konnen, premye fwa m konnen yon fanm fè m pase tout mizè sa. Depi m pa bon sou pawòl, m mete kòb deyò. M pa bon sou kòb la, la m annik rale mouchwa m sa m ap fè a la pou m fè l. Men li menm, w a di l gen yon pwoteksyon apa. Enben jodi a la mwen menm. Ayayay. Ayayay. Genlè se pou mwen menm li te pare sa. Men ni wi. Kot sa pou moun nan pa ka ba w posibilite pou w desann sou li a la. Men ni wi. Anben oke. Ou wè avèk sa? Avèk sa, m pral fè manzè deplase al lakay mwen gwo midi. Gwo midi m ap fè manzè deplase al lakay mwen. Hey! Gade style!